pa de medam Dede te voye foto mwen yo? Oubyen m twonpe? Oubyen? Wi, e ou menm, kòman w ye? Ou pitit o, mwen la cheri, m anfòm. Kòman bagay yo ye la? Anfòm. E bagay yo pa di m kòman sa ap dewoule non. E ou m ap tann wi, m prè deja, m gentan mande bòpè konsèy. Epi yon ti konkou. Paske m pa konn sa k ap fèt, ou konnen nou pa t al pou kò nou, fò n pran yon gason ansanm avè nou. Men li di m konsa, pou n fè sa, fò m ogmante sou kòb la. M di pa gen pwoblèm, se pou kòb mwen. Ok. E ou pa pale ansanm avèk demwazèl la jodi an? Bon, m te pale ansanm avèk li, wi. Toujou randevou a toujou pran tere pou menm lè a. Pa gen pwoblèm non. Ou pa t konn sa piti, Junior pa la non. Sa w di m la? Li pa la. Se pandan m ap pede rele m konnen m pa t vle pran apèl la. E pandan m vin pran apèl la, epi li di m konsa l t ap pede rele m pou l te jwenn ansanm avè m, li te vin lakay mwen pak lan, li te gon ijans, yo rele m fòk li te pati, li pati l ap vini lòt semèn, m poko konnen, li ka vin lòt semèn ankò. Pandansetan tou Junior li byen trèt tou wi pandansetan li trèt anpil. Li pa rele w? Mwen menm nan, depi lè sa m pa janm tande bri l non, ni m pa janm tande bri l, m pa janm wè l. Epi ou konn telefòn li an te reset, li te di m yon bagay konsa m pa konnen. Tèt chaje madanm, bagay yo anpil nan men nou. Si bagay yo anpil, tout bagay sa yo pap pase dèyè do l. Si l te la menm li menm li t ap pran pa l malerezman. Chans pou li l gentan ekate. Men ou pitit li di m li pa la. Ebyen ok madanm. Pa gen pwoblèm non sè m. Ebyen mwen, sa n ap fè? N ap ret ansanm oubyen lè w prale w ap rele m? Lè m prale m ap rele w, m ap fè w siy. Ah ebyen pa gen pwoblèm non pitit. Kounye a ann pale lòt bagay non. Sa w pa m pale m de mennaj ou a. Mennaj? Non, m pa gen mennaj. Mwen avèk mennaj la nou te bay vag wi. Misye vin tonbe nan banbòch. E mwen m pa bezwen jan de nèg k ap banboche tout lari a. Misye pa ka konprann mwen. E mwen menm tou m vin pa ka konprann misye. Ah, m bay sa vag. M prefere viv selibatè kounya. Woy, ou kwè m kwè w manman? Oh, madanm, se jan w tande l la. Gen koze men pa gen bouch. Pa gen bouch vre non sè m. Tèt chaje. Bonswa madam. Bonswa. Ou Ou ta ale pou avèk nou? M panse sa wi. Il n'y a pas de plaisir, monsieur. Dakò. Ou pa menm konn mesye a pou kite chita. Non, mesye a di konsa li anvi kale bwa, n ap kale bwa. Toutalè. Mesye, kòman nou ka ede w? Bon, kòman nou ka ede m? Kòman nou sanble avèk de moun nou konnen? Mwen menm? Mwen se yon enkoni. Non, mwen m sanble avèk de moun, bon, si m raple m, nou se zanmi Sina, pa vre? Zanmi Sina? Mesye. Eskize m wi. Fè nou mache. Men pitit. Kisa madanm? Ti nèg sa vrèman pase m wè l ap pale a Sona. Sa w di m la? Ou serye? Oh, oh, bon m di w se li menm menm. Monchè, m sur. Foto sa yo Dede te voye ban mwen an, sa se de medam. Petèt yo pa konn kisa m gen nan panse m nan. Ou pa janm konnen ou pral gentan di w sanble a zanmi Souna, gen dwa e pawòl li vin pran nan men nou wi. An, anben ok. Nou pap pale anyen non, n ap kite l pou l pale, pou n konn sa k gen nan dyakout li. Sa vle di l genlè vin pran nan men nou pou l ka pote bay Souna. E sa l vin fè? Gade kote nou manke pran nan pyèj. Tèt chaje pitit. Ebyen, n ap swiv. Ann ale pitit. Wi pitit. Wi jènòm. Bon medam, e pa nou leve nou kite m chita la pou kont m al pale nou yon ti pwen. Bon nou te mande w ekskiz mesye, si nou pa t mande w ekskiz, men nou mande w ekskiz. Mwen pa kwè sa. Bon toutafè se jan m te di nou an, mwen m annik fin di nou Souna nou leve. Non, se pa anyen, se pa anyen grav. m t ap pale de pwogram. Ah, ok. Men m wè w ap gade m wi, ou sanble petèt. Non, m ka fè ti retire bonè a paske m pa fin rive pale a moun nan bonè tèlman. Ou deja wè sa nan tèt mwen an la pou ou pote. M pa bezwen di l paske w ap mete l nan tèt ou. Bon, se pa, m retire l. Bon, m panse toutafè, nou se zanmi Sona. Mwen menm m gon misyon an kont de Sona. Misyon m gen an kont de li a, m panse se jan m di nou an. M se yon detektif. Mwen menm mwen se yon detektif. Ah, w ap detekte? Bien sûr. M se yon detektif, bon, pou m byen di w, ou menm ou se Feli. Oh, mesye, kòman w fè konn non m? M panse si m ta ba w repons lan, kesyon w nan trè banal, repons lan t ap trè banal. Wi, tonton, sa l ye deja, wi. Pa bliye, yo voye l. Pa bliye menm ou menm, ou te fè plan pou avèk Moni pou t al kraze relasyon Sona avèk Junior. Ou serye? M panse si m se yon detektif, m pa kwè m pral nan ba w manti. Ou, antèn ou branche wi mesye. Bien sûr madame. Et ceci, raple w, lè Sona te rankontre avèk ou menm avèk Moni, menm lè plan sa te fèt la, lè Sona te di se pandan l ap, pandan n pran pòz l ap dòmi, Junior te vin lakay li, se pa jis Junior. Se te mwen menm ankò ki t al enfòme Sona ke men kisa k genyen ki prepare pou li. E pa li papa. M panse toutafè, si nou vle, paske si m se yon detektif, m pa kwè m oblije chache moun. Si nou vle, m kapab travay avè nou. Men bi pou m travay avèk nou, whatever misyon m prale, m sipoze konnen kòmansman l jiska lafen. Se si nou vle, paske mwen menm, m pa travay an fonksyon, m pa travay avèk moun ki hors de volonté. Si nou vle, m kapab toujou travay avèk nou. E pou m travay avèk nou, gon sèl mwayen ki posib. Sèl mwayen ki posib la, se n ap di m misyon an de A a Z, epi mwen menm m ap di nou, men kòman m ka ede nou, men kòman m pa ka ede nou. Apre sa, lè misyon m fin akonpli, n ap peye m. Si nou vle, medam, men kat mwen. Nou kapab rele m, nou kapab rele m nenpòt ki lè. Ebyen, mesye, mèsi. M rekwè tout enfòmasyon yo. Lè nou rele w, n ap di w kòman sa ap mache. Dakò, madam. Se yon plezi. Dakò, mesye. Dakò, madam. Dakò, mesye. Dakò, mesye. Mèsi, orevwa. Orevwa. Ok. Si nou dakò. Alo. Bonswa. Oh, ou gentan wè kiyès? Ou te konn nimewo m nan? Ah, bon. M anfòm. Ah, ou gentan konnen m t ap rele w? Epi ou konnen, nou vin fè yon ti reflechi, mwen wè li nesesè pou n rele w. Bon, kòm ou te ban m nimewo a, epi m tou vin pran l pou m rele w la, ou konprann? Ah, Felou l anfòm, li anfòm wi. Li pa ansanm avè m. Wi, devan lakay lan m ye wi, epi m eseye rele w, m wè li tou sone. Ah. Ebyen, kòman n ap fè rankontre la? Paske ou konnen nou gen pou n pale, pa twòp bagay nou ka pale nan telefòn tou. Ok. Wi, m konnen la, m konnen. Ah, a kilè? Ok. Èske m mèt vin a Felou ou non? Ok. Non, pa pou anyen non, ou konnen. Pandan m rele w la, li pa la. M di w si m mèt vin avè l. Dakò. Voye montre w kijan mwen abiye wi, mwen devan lekòl la wi, devan lekòl an fransè. Sona, sa k genyen? Ebyen, pa gen pwoblèm non boo. M ap rive sou ou kounya. Solid. Yon repons, m voye l al kote Fedou avèk Momo. M wè l, m wè, si m wè l ta vini l ap rele. Paske m konnen l ka renmen Fedou. M ap sere li. Li m ap tann devan lekòl la la. Hey, Sona, sa k gen la? Poze la, Idò. M pa nan sa k gen la non, Idò. E repons sa m ap tann la rapid, Idò. Bon, e kòm etan done nou kòmanse yon misyon, men nou kòmanse travay kif kif sou misyon an. Tankou kisa? Bon, tankou m te rejwenn avèk Dede e sesi. M te pale avè l tou konsènan de moun yo, epi Dede te voye foto a ban mwen, epi pandan m rive sou plas sa, m te kontre avèk medam sa yo, epi m te kòmanse ba yo dyalòg, men ou konnen, m pa travay san kòb, jan m di la. Dakò, kòman ou kòmanse bay dyalòg? E menm mache ak tout kòb mwen la, wi. Repons m ap tann la. Ebyen, jan m di w la, men, Jan w di la tankou kisa? Misyon an lwen prale, men. Sa vle di, sa w pral bezwen fè, men, rankont ou te gen avèk yo pou demen an, ou sipoze anile l. Paske si w pa anile l, li p ap bon pou ou. Paske m sipoze konn tèren an byen. E sa k fè m pral jwe yon wòl kote m pral pale avèk yo pou m tante anile misyon an. E sesi, lè nou fin anile misyon an, lè sa a m ap gen plis opòtinite ou menm pou nou pi byen prepare pou yo. Ebyen, ban m di w, mwen menm ta, kòm m konnen w se yon nèg ki renmen fanm, ou gen pou wè se koze w al koze, w pran pòz w ap manje lajan m. Ou wè m pa kache di w. Si w ta manje kòb sa, malè pou ou, ou pa ta jwenn repons nan men Felo. Malè pou ou, w ap mouri dèyè l, Felo ap mouri dèyè l. Yo, yon detektif li ye men. M ta swete sa. Mande, m panse Dede ka di w se yon detektif li ye. Paske m konnen w ka al koze. M pa janm rann moun sèvis sa. Ou ka al koze. Ou wè sou misyon m, m konn kòb mwen sèlman. M pa konn ni sa k rele fanm, ni sa k rele anyen. Freo m pa konnen non, Bondye fè m bandi. Yo, e jan m di w la. Ou wè kòb sa, ou pa konn kon ki mizè freo m pase pou l ban mwen. Ebyen Sona, n ap pale wi. Mèsi mon love. L pa ta ban m yon bon repons. E si l pa ta ban m yon bon repons de Felo a Moni sa, m ap koupe kou l. Ki mele m si freo konnen. M pati m al Sendomeng, ki mele m.